Ankò yon lòt fwa, zanmi k t ap swiv nou trè byento atravè avèk nou te gen jèn Fatou ansanm avèk nou k t ap pran dè zimaj pou nou nan Aigle Paradis de Plainville. Epi, jodi a la, jodi a tou, nou vle vin kreye aktivite a yon lòt fason. Nou vin pran de imaj la pou nou agrandi bagay yo. Gen de zanmi k ta renmen konn jaden an, men se domaj, se domajman, gen se aletranje yo ye, gen pa an Ayiti. Gen se yon bagay yo bezwen la, yo di nou pou nou rele lakay yo, yo voye lajan ba nou pèsonèl, nou deplase pou n al pote plantil la pou yo, oubyen pou n al enplante l pou yo. Jodi a la, nou gen Super Lexi, ke tout moun, Kanperen, Kanperinwaz, konn sa trè byen, kès ki Super Lexi, avèk Tempo 9. Se yon bagay ki tou live, tout moun konn kiyès ki Super Lexi. Bon, se zanmi nou, konfrè nou, fanmi nou, se tou menm Lexi a. Jounen jodi a la, mwen menm, nou vin la pou nou bagay byen detèmine. Mwen menm se Billy Lexi, nèg Kanperen, nou viv Lamatiyè premyè seksyon. Men domèn nou an se agwonomi ke nou etidye. Nou pa chita pou nou rete nan tèm agwonomi an, kòm si m ta di w pou nou chita n ap tann leta, n ap tann djòb prive, djòb bagay prive pèsonèl. Non, nou pa fè sa. Nou kreye yon pwòp aktivite pou nou viv. N ap gad sa la, n ap gad imaj yo la. Sa se yon pal li ye, ki nan jèmwa depi le 9 oktòb 2020, ki nan jèmwa la, ki atè kounye la, n ap milite avè l la pou nou prepare l la pou l rive nan yon. Sa se yon bi ki la, sa se yon bi ki n simen, e nou te gen yon mesye yon mòg Okay, e Antoine Legendre, ki te di nou l bezwen dènyèman, te vin kote nou, l di l bezwen anviwon 500 pye bi. Epi lè nou te ale tout tcheke n tcheke, tout nèg ki agwonòm nan zòn nan, n tcheke pou n te jwenn li nan men l, nou pa jwenn li. Kounye a nou menm menm, kòm nou konnen nou menm nou gen kouray pou nou travay, nou ka travay, nou di ke yo pa gen dwa vin mande nou bagay nan Aigle Paradis des Plantules pou pa jwenn li. Epi nou menm nou met kò nou deyò, nou chache semans lan la, nou simen l la, nou mete l nan jèmwa. E si w gade sa la, e gen de sak ki la, yo gen fikis ladan yo la. Fikis la, se yon pwodui, kòm si m ta di w, an menm tan lè w al jaden botanik dè kay, w ap wè yo itilize l kòm yon flè. E se yon flè li ye, men se yon ab forestye li ye. E sa se yon pye lam veritat ke n ap gade la. Sa, moun, si yon moun achte l, li enplante l nan yon lokal li l genyen, m bay garanti nan 1 an, depi l byen plante l, li jere l, bèt pa manje l, l ap donnen. Nan 1 an, l sipoze ap ba l veritab pou l manje. Sa se fikis yo. Sa se fikis. Sa se yon travay nou gen pou n fè pou mèt Anthony Gédéon. Ki te sou di nou prepare fikis la tou. Men pwojè Pitag Pestel la tou mande pou nou ba l fikis. Anviwon 800 pye fikis. E jan m di w la Super Lexi se konsa. Ale di. Se travay nou ke n ap fè la. Se konsa n milite. Nou pa gen dezaksyonè. E si tout fwa yon moun bezwen fikis, pandan m ap di sa la, moun nan bezwen fikis, li enterese de fikis, li bezwen sapen. Rejwenn nou. Ou ka toujou rele nou sou 34 65 00 55, 43 99 e 69 09. Se nimewo telefòn Aigle Paradis de Plantil. Epi kounya la, sa se jwèt, poko, e poko gen anyen la. Manman Penmba e anndan Aigle la la.